Hello, bonjou, bonswa, kòman nou ye guys? Se zanmi pa nou Nachou Life. So, jodi a mwen vini back ansanm ak yon lòt videyo pou nou guys. Videyo jodi a kisa li ye? Mwen vin pale nou de règ nou guys. Lè nou genyen règ nou and lè li fini, kisa pou nou fè pou nou kapab prè, ki ap vrèman bon pou nou guys. Se anana, n ap just kale li, epi nou manje ladan li konsa, epi apre sa, nou kapab pran po a, nou bouyi pou nou bwè guys. Nou pral gade ansanm avèk mwen kisa mwen pral fè ansanm avèk anana sa guys, ok. Ok guys, sa se anana ansanm avèk po anana. Nou ka gade byen. So, jou mwen te filme premye pati videyo an, mwen pat vrèman gen tan pou mwen te fini rès videyo an. Mwen te oblije pran anana, mwen mete li nan frizè pou li pat gate. Ok, nou ka gade byen, sa se anana ansanm avèk po anana. So, n ap just manje anana, epi po anana, n ap byen lave li, nou bouyi l, nou bwè avèk ti sèl, guys. Nou bwè avèk yon ti sèl sèlman, guys. So, se sa n ap gen bezwen pou nou fè lè règ nou fini, guys. Li ap vrèman bon, bon, bon pou nou. And nou mèt di mwen kisa nou santi li fè pou nou lè nou fè sa mwen di nou an, guys. Nou ka vini kòmante anba videyo an kijan nou santi nou anfòm lè nou bwè te po anana, guys. Manje anana and po a, pa jete li, guys. Konsève li. Si ou gen frizè, mete li nan frizè. Tanzantan, lè règ ou fini, pran de twa ti moso, lave li byen lave, epi bouyi li, guys. Nou p ap regrèt. Se sa mwen fè chak lè règ mwen fini, guys. Ann nou al gade ansanm avèk mwen kòman mwen pral bouyi po anana mwen pou mwen ka bwè, guys. So, let's go! Ok guys, nou ka gade byen, sa se anana mwen rache pou mwen al manje, guys. Nou mèt fè sa, guys, mwen konseye nou fè sa, nou p ap regrèt. Paske li vrèman bon pou ou menm, li vrèman bon pou kò ou, li vrèman bon pou pati kò ou tou, guys. Li vrèman bon pou li. So, mwen swete nou fè l, nou p ap regrèt, guys, paske li ap fè yon bon travay pou nou nan kò an. Lè nou manje ti anana nou, epi nou bwè ti te po anana nou, guys. So, ok. Guys, nou dwe kite li byen, byen bouyi pou li ka redwi, ok? So guys, kounya mwen pral pran li pou mwen kapab koule li pou mwen bwè, ok guys? So, ann nou swiv ansanm avèk mwen kòman mwen pral pran li and pou mwen koule li, ok? So guys, kounya n ap ajoute yon ti kal sèl ladan pou li bon pou nou bwè, ok? Apre nou fin ajoute sèl lan, nou fon ti brase li, li prè pou bwè, ok? Ok guys, nou ka gade byen, kounya te an fini e li prè pou nou bwè, guys. Ok, so se te zanmi pa nou Nachou Live. So mwen toujou kontan. mwen byen vrèman dispoze pou mwen fè videyo pou nou. So guys, ban mwen love lan tou guys, pataje, ban mwen yon like, ban mwen yon abòne, voye zanmi yo guys, vin gade videyo mwen yo guys, pou nou kapab sipòte mwen guys, paske mwen pèdi tan, mwen fè videyo pou nou guys. So, mwen renmen nou anpil guys, please, ban mwen yon like, yon abòne, yon kòmantè, di mwen kisa ou panse de videyo an, or lè ou fin fè sa, di mwen ki rezilta ou jwenn apre ou bwè te sa guys. So guys, mwen te kontan anpil, anpil, anpil pou mwen fè videyo sa pou nou guys. So, pa bliye peze ti klòch lan guys, pou nou kapab jwenn tout notifikasyon mwen yo lè mwen lage yon new video guys. So, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. So, bye bye.